Bonjour, bonsoir la famille, se Djouby, se tout yon plezi maten an pou nou avèk ou pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Genyen Mesye Eric Stromayer ki se chaje dafè ayisyen an ki dekouraje tout ayisyen k ap pase pa Nikaragwa pou rive Meksik de fason pou kapab antre Lèzetazini de manyè ilegal. Li fè konnen ke gen gwo sanksyon k ap tann moun sa yo. De preferans, li ankouraje nou pou nou kapab fè aplike pou nou nan pwogram imanitè Biden nan, yon fason pou kapab antre Lèzetazini de manyè legal. Yon lòt kote, nou genyen fwontyè Darbonne nan ki ouvri maten samdi 4 novanm 2023 de manyè pwovizwaman, yon fason pou machann yo avèk moun ki gen machin nan bò dominiken an, donk kapab ale pran yo. Donk se ansanm de videyo sa ke n ap gen pou nou pataje ansanm avèk ou maten an. Nou envite w si w fèk tonbe sou kanal sa, like, abone epi pataje. Alo, mwen gen kèk enfòmasyon enpòtan pou m pataje avèk ou. Si w ap anvizaje ale Nikaragwa pou ka vwayaje pa vwa terès pou antre nan peyi Etazini ilegalman, tanpri, fè yon ti reflechi. Vwayaj sa pa sèten. Li koute anpil kòb epi li gen anpil danje. N ap depòte tout moun yo kenbe k ap eseye antre ilegalman pa vwa terès nan peyi Etazini, epi moun sa yo p ap genyen dwa pou yo rantre nan peyi a pa mwayen legal yo ankò. Sitwayen ayisyen yo genyen lòt fason ki pi bon, ki genyen plis sekirite ak pi abòdab pou vwayaje pou ale nan peyi Etazini tankou pwogram CHNV Parole la, ke yo bay ti non pwogram Biden. Twòp moun fè vwayaj danjere sa, kote yo travèse plizyè peyi yo pa konnen, epi se desepsyon k ap tann yo apre yo fin depanse tout ekonomi yo epi riske lavi yo. Raketè k ap fè trafik moun ilegal yo abize de migran yo menm jan vòlè yo fè sa. Twòp moun deja sibi zak agresyon ak vyolans seksyèl epi pèdi lavi yo. Nou pa ta renmen okenn nan bagay sa yo rive ou. Gen yon lòt pi bon opsyon ki disponib pou ou ak fanmi ou. Pou rive mwa dout la, anviwon 70 000 Ayisyen gentan apwouve pou rantre Ozetazini atravè pwogram CHNV a. Pwogram CHNV Parole la sekirite. Li fèt nan lòd, epi li gratis. Li pèmèt ou rete epi travay nan peyi Etazini legalman jiska 2 zan. Sèl sa ou bezwen se yon paspò ayisyen ki valab ak yon moun ki ap viv nan peyi Etazini ki genyen tout sòt estati legal ki kapab sponsorize ou. Sponsò sila ka yon zanmi, yon vwazen, yon manm fanmi ou, oswa menm yon òganizasyon. Pou plis enfòmasyon, vizite sit entènèt ki parèt sou ekran an. Tanpri, pran swen tèt ou ak moun ou renmen yo, epi byen gade pwogram Parole la. Se pi bon fason pou ou antre Ozetazini. Mèsi anpil. La, jan n ap gade la, se moun ki te gen machin anndan, ki te rete anndan, ke yo menm yo pral antre pran yo la, epi se konsa sitiyasyon li menm li ye sou pon Wanament la, nan moman kote ke nou menm n ap pale la, zanmi entènòt, nou deja wè gen plizyè tèt trelè ki antre anndan, zanmi entènòt, al pran sa yo menm yo te kite anndan, zanmi entènòt. kamyon, dezyèm tèt kamyon pral gen pou boule sòl La, kamyon sa yo se kamyon ki pral antre anndan Sendomeng, zanmi entènot nou yo. Nou pa konnen si se machandiz yo pral pran, men nou wè yo la, y ap antre anndan an, zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an ye sou pon Dayabòn nan, zanmi entènot. La nou wè ke Dominiken yo menm k ap tcheke, Dominiken yo k ap tcheke chak machin k ap antre nan minit kote ke n ap pale ansanm avè w la, zanmi entènot. Se plizyè, plizyè kamyon, se plizyè, plizyè kamyon trelè k ap antre anndan Dayabòn, zanmi entènot, pou al pran sa yo menm yo te kite anndan, zanmi entènot. E n ap raple w ke selon Elektoral la, apati de 5 è aprè midi a la, ke tout, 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 tout kadna yo ap retounen anndan pòtal la ankò, zanmi entènot, y ap rekadnase, y ap rekadnase tout baryè a, zanmi entènot, te kle plizyè kote. Fò n pa fè divèsyon pou n di se pòtay ki ouvè, se mache yo bay, se pa mache yo bay. Se moun ki te gen machandiz anndan, yo ki te rantre pran machandiz yo te gen anndan, pou nou pa di se mache a yo bay, pou nou pa di yo ouvri baryè. Laprès dominikèn ap di m poukisa nou pa kite ouvri fwontyè a ouvè pou tout Ayisyen kapab antre vin achte. Mwen menm m reponn yo ke isi a nou gon peyi tou jan ke yo menm an Repiblik Dominikèn gon peyi. Nou gen lwa ki reji peyi nou. Ou konprann ki vle di yo wè sèlman pou ke Ayisyen antre al achte, men yo pa wè pou Ayisyen ka vann sa yo gen. Yo pa wè pou yon Ayisyen ki gen viza ke l achte ki valab pou 1 an, pou yo mete restriksyon pou l pase. Yo di poukisa pa egzanp jis y ap maltrete Ayisyen k vini avèk machandiz. Mwen menm m di yo konsa, lè ke pa egzanp jis yo te fèmen fwontyè la, yon moun pa ka pase avèk yon pen, yo sezi l. Men poukisa pa egzanp jis yo menm kounye a yo montre yo pi an souf, yo pli pa egzanp jis sansib pou Ayisyen ke pwòp Ayisyen pa yo. M kwè nou sansib pou Ayisyen pa nou yo, men fò ke Ayisyen yo konnen gen revandikasyon ki pou fèt o nivo de fwontyè la pou louvri selon lè nòm, pou ke respè, diyite Ayisyen an pou y respekte. Se pa pa egzanp Dominiken an vle sa l vle fè Ayisyen an pou l fè l, pou l choute l, pou l pran l, pou l transpòte l d'une façon inimèn. Lè pa egzanp y ap depòte l, pou ke pa egzanp y ap maltrete Ayisyen an nenpòt ki jan devan nou. M kwè nou gen komès ansanm avèk yo, nou pa ka vann anyen, ou pa ka vann towo, ou pa ka vann prestij, ou pa ka vann anyen. Yo menm sèlman pa egzanp jis tout sa k nan pòch ou pou al ba yo, epi pa egzanp sa yo ba w la pou manje a, e anpil pafwa yo pa de bòn kalite. La, delege, yo ta vle pou nou ouvè baryè a pou Ayisyen yo. Poukisa yo menm yo pa ta vle pou yo vin achte nan mache ayisyen nan? Bon, yo menm pa egzanp se politik komèsyal pa yo, se fè lajan sèlman epi yo menm yo pa kite anyen sede. Sa di nou menm jodi a la nou kanpe nou di. Jodi a pa egzanp nou kanpe aprè demann anpil komèsan, anpil moun ki gen machin prive anndan, yo t ale, yo fè rapò a delegasyon an. Nou menm pa egzanp delege depatmantal la jije bon pou ke nou bay moun sa yo se son des ayisyen ke yo ye. Moun sa yo nou pa ka kite yo pèdi machin yo lòt bò a. Moun sa yo ki gen machandiz ki bloke ak machin a yo depi 2 mwa, prèske 2 mwa, nou pa ka kite yo pèdi l, se ayisyen yo ye. Nou wè fò ke kanbyen menm, menm lè pa egzanp jis fwontyè a fèmen li di, nou kite pa egzanp jodi a, jodi samdi a pou ke moun sa yo kapab antre lakay yo. Delege, kisa nou bay kòm. Non, nou pa nan chak samdi. Nou gen yon jou nou bay jiskaske tout bagay rive nan lòd. E m di yo, yo konnen sa pou yo fè. Yo pa, Dominiken yo pa janm vle yon bagay fòmèl ansanm avèk peyi Dayiti. Yo vle nan bouch, yo pran w pa egzanp jis kòm otorite pou yo fè sa yo vle. Se pou yo siyen ansanm avèk Leta ayisyen, men kondisyon, men kondisyon, men kondisyon, e revandikasyon popilasyon nou an, se sa ke n ap veye ki pou pase, sa k Delege, ansanm de kondisyon sa yo nou mande gouvèneman dominiken an pou ta bay pou ke nou ouvè nòmalman an, kisa yo ta va ye konsa? Bon, ou konnen pa egzanp nou gen yon mache nou mande yon jou pou nou, yon jou pou yo. Nou gen pa egzanp jis kesyon de viza moun k ap tcheke chak mwa, yo pran 20 dola, yo pran prè de 40 ou 50 dola nan men yo le bon mwa. Fòk yo pa egzanp yo ta jere sa. Yo gen pa egzanp etidyan yo, lè pa egzanp yo menm yo lòt bò a, fòk yo ta ba yon viza etidyan. Epi anpil anpil revandikasyon toujou. Èske nou pa pale sou kesyon de viza k ap vann 600 dola ameriken? Èske nou pa pale ansanm avèk gouvèneman an pou pri viza a kapab desann? Bon, pa egzanp, bò kote, pa egzanp, Repiblik Dominikèn, nou konnen i make viza l 200 dola, 225 dola. Se ke, men pa egzanp, pou kantite moun, son sistèm, pa egzanp, isi rantre, i trè difisil pou moun nan, m pa kwè se anndan biwo a viza 600 dola, ki di depi deyò lè pase pa entèmedyè yo, gen tout pri ke pa egzanp jis yo bay viza. La delege nou kapab di apre tout machin ta fin sòti la jodi a, baryè a vin fèmen ankò pou lè nou ko ouvri. Lòd mwen gen de delege depatmantal la, depi 5 è boul, pòtay fèmen. Se lòd ke sa m gen. Men nou gen garanti y ap bay nou rantre pou n al pran sa nou gen Nou mande yo paske nou viv menm fwontyè avèk yo. Nou kowòdone avèk yo, nou di men moun nou ki gen machandiz bloke la nan konntenè oubyen ki gen djip anndan, nou mande pou yo pase. Paske se machandiz ayisyen, se machin ayisyen, nou pa mande machin panyòl. Si w wè pa egzanp jis tèt trelè sa yo ki pou antre la, se aske pa egzanp konntenè yo te pran yo lage la, ki pou ayisyen pou yo rantre pou yo pran yo. Men delege, konntenè sa yo kòman y ap soti? Y ap soti avèk pwodiksyon dominiken oubyen kòman y ap soti? Y ap soti vid? Non. Te di m pa konnen si sa ki vid, sa ki gen machandiz. Sa ki gen machandiz, ki gen yon seri de bagay ki bloke la a, y ap ale ladwann, ladwann ap fè tout swit legal avèk yo. Verifikasyon ap fèt ladan yo? Verifikasyon. Tout machin ap tcheke, kote djip, kote kamyon. Jodi a pa gen baryè a lib. Jodi a sèlman gen machin k ap sòti, pa gen antre. Men moun pa gen dwa rantre achte. Pa gen bagay konsa. Delege, men gen yon revandikasyon ke mwen pa mansyone pou kesyon vini pou vin tcheke chak mwa a tou. M di l, pa egzanp, m pa ba w tout Vwala zanmi entènot, e ankò yon fwa, nou prezante jodi kòman sa ye sou fwontyè a nan gade la, sa se 2 trelè k ap soti anndan Repiblik Dominikèn pou antre Ayiti. Nan moman ke n ap pale ansanm avè w la, nou wè chèf yo menm k ap fè dè tchèk, k ap pale ansanm avèk chofè machin nan, zanmi entènot, se konsa bagay la li menm li ye nan moman sa la sou fwontyè ayisyen avèk dominiken an nan zòn Wanament, zanmi entènot nou yo. La n ap raple w ke konntenè yo, konntenè yo te anndan, se bout trelè yo ki te deyò, se tèt machin nan te deyò maten an la, yo antre anndan al pran sa yo menm yo te kite anndan Dayabonn, anndan Repiblik Dominikèn. Zanmi entènot, n ap gade la, chèf yo menm k ap sipèvize, k ap gade tout machin, y ap fè yon konsta de tout machin k ap soti nan Repiblik Dominikèn, zanmi entènot. Jan n ap gade la ankò, nou gen yon dezyèm machin, nou gen yon dezyèm machin ankò k ap soti, yon dezyèm konntenè k ap soti, zanmi entènot. Sa se yon dezyèm konntenè k ap soti. Mesye chèf yo, mesye k ap tcheke machin yo. kite machin nan, se sa.